Mesye, m sonje lontan lontan lè fèt manman. M te toujou konn ap onore manman pa m nan. Men kounya l mouri, lontan m te konn ap chouchoute l, karese l, ba l tout love. Men poukisa Toli ou pa ka onore m menm jan m te konn ap onore manman pa m nan toujou? Bon sa madanm sa ap vin di m la? Hein? Maten an la m leve tou grangou, hein? Kounya la granm maten an la ou gentan vin nan bouda m la, hein? Konbyen fwa m di w konsa? Pa rele m pitit ou. Hein? M di w pa rele m pitit ou. Ou wè yon moun tankou w ka fè m? Hein? Genlè nan lopital ou te jwenn mwen. Dayè madanm, m gen zanmi m k ap vin la madanm, pran limit ou. Ou tou pòv. E sa k pase? E, Toli, rive. Ou wè kounya la, ou fè zanmi m nan vin jwenn ou la. Hein? Ou fè zanmi m nan vin jwenn ou la men. Hein? Oh oh! Ki non men? Ah ou konnen men, poze men. Bagay sa men. E kwa, e madanm sa men, ki rete pi wo a la men, ki ap ban m pwoblèm la men. Li vin la granm maten an la men, m pa konprann sa k pase non men. Hein? Bon Toli, m se manman w, devan zanmi w lan pou w ap pale mal avè m konsa. Ki manman m? Ou wè w ka fè m? Hein? Ou konn sa k pase? Jodi an la, m envite zanmi m nan la. M envite zanmi m nan la. Pa vin gate san m la non. M di w pa vin gate san m. Hein? Yo, sa k pase menn? M pa tande w menm non. W ap fè sa k bon menn. M poze menn, ou konnen menn. Pa pran serye non. Poze. Ah, monchè menn. Ye madanm sa menm ki vin gate san m la menn. Li ap vin rele m manman l menn, bagay sa yo menn. Granmoun nan tou pòv menn, ou wè granmoun sa ka, ou wè moun sa ka manman m menn. Sa w ap di konsa la menn? Si jounen jodi a manman w ka pòv, se akoz de ou wi menn. Paske chak ti monnen l genyen, fò l oblije sere l nan soutyen l pou ou. Manman w tèlman gen lanmou pou ou, li oblije rete sal pou l mete w pwòp. Manman sa w ap denigre a la, gen moun si yo te nan plas ou, e pye l yo t ap niche wi. Gen timoun ki leve maten an la, se dlo je l ki sèvi dlo pou l lave je l. E se saliv li ki sèvi l ki pat pou l bwose dan. Paske li leve li pa jwenn yon manman pou l di bonjou, ki dire l ta menm jwenn yon manman pou l ta di bòn fèt manman. Ou gen chans jwenn pa w la ap viv la toujou epi w ap denigre l nan eta sa. Boul dyaman sa Bondye ba ou a, trete l byen tande frè. Paske chak manman sou latè reprezante yon Dye pou chak pitit. Yo, m tande tout sa w di m yo men. E m konprann tout sa w di m yo men. Manman, jodi an, m deside mande w padon pou tout sa m fè w. Pou tout derespekte m derespekte w. M deside mande w padon. M konnen m te konn mal aji avè w. M te konn imilye w. M te konn ap di ke m pa pitit ou paske ou te pòv. Men manman, m vle konfese tout sa yo devan w. M met ajenou nan pye w. Padone m manman. Padone pitit ou. Ebyen non pitit mwen, m gentan padone w deja wi. Ok manman. Kit manman w rich, kit manman w pòv, toujou ba li lonè ke li merite. Jodi a m fè ti videyo sa, se pou m mete an valè chak grenn manman ki an Ayiti. Paske jodi a se yon jou espesyal pou tout manman ki toupatou an Ayiti. Jodi a se jou pa nou li ye. M ap mande pou nou pataje videyo sa pou l rive nan zòrèy chak grenn manman ki an Ayiti. Chak grenn dye latè ki an Ayiti. Paske tout manman se dye latè yo ye. M ap di bon konba a chak grenn manman an Ayiti. Se te komedyen pa w lan Tolly 17 mil dola ameriken. M ap mande nou pou nou pataje videyo sa pou l rive nan zòrèy chak grenn manman an Ayiti.